kòman sa fèt. Yeah! Chak vandredi nou gen yon randevou. Sou Plezi Pam TV n ap aprann kòman sa fèt. Bonjou, bonswa zanmi entènot nou yo. Nou prezan sou dezyèm gran ri nan Okay, ri Sténio Vincent. Nou pral pale avèk Liline ki konn fè ji natirèl. Donk nou pral eseye poze l kesyon pou li kapab di nou kòman sa fèt. Bonjou Liline. Bonjou. Donk mwen wè w ap fè ji, pa vre, ji natirèl. Donk èske w ka eseye prezante w tou kout ba moun yo? Bon, pou moun k ap gade videyo sa, m panse se pa premye fwa ke y ap wè Liline Ji Kann, e tout moun nan vil la konnen Liline Ji Kann sou plas Dam Okay. E se mwen k ap bay ji kann nan vil la, bon mwen depi septanm 2021. Ok. A no jou m la, m ap bay ji kann nan. Men depi w ap vann sou plas la menm? Zòn sa la menm? Wi, septanm 2021. Septanm 2021. Èske nan ou vann ji natirèl, èske se sèlman kann oubyen? Bon, nòmalman, m vann ji kann nan pou moun ki vle kann, nou bay kann nan sèlman. Ok. Men konsa tou, nou melanje l avèk grenadya, anana, sitwon. Tankou si yon moun ap pran yon ji kann senp, m ap ba ou l senp. Men konsa, si w vle melanje l avèk sitwon, ou ka pran l ak sitwon, ou ka pran l grenadya, ou ka pran l anana. Men konsa tou, ou ka pran toulè twa sa m di w yo nan sèl kann nan, li vrèman bon. Ok. Kliyan ki bwè l yo deja, yo ka temwaye sa. Ok, dakò. Menm jan m pral temwanye sa talè. Ok, men èske se achte w achte kann nan oubyen ou gen jaden granpapa w? Kòman w fè pou w achte kann, grenadya, tou sa? Nòmalman, m pa ko ka pale de jaden. M achte kann Kavayon. Ok. Lè machann yo vin vann, epi mwen menm mwen achte nan men yo. Ou achte nan men yo epi pou fè sa? Wi, pou m fè ji a. Men kòman sa fonksyone pou fè ji kann nan menm? Bon, pou m fè ji kann nan, moun yo kapab konstate l, machin nan la. Sof ke, mwen menm, mwen vin avèk kann yo sot lakay mwen, epi pou m vin la, m mete bwat la, epi m kòmanse fè ji a, paske machin nan se lavil li ye, epi mwen menm, mwen pote kann yo pou nou vann la. E konsènan grenadya, lòt melanj ou konn fè yo? E lòt melanj yo, tankou lè m fin vann la, m pase nan mache a, m achte yo, epi mwen prepare yo lakay mwen. Sa vle di chak maten, mwen prepare yo, m vin la ansanm avè yo. Ki sa k te pouse w fè ji kann? Paske se yon bon bagay, ji natirèl, w ap valorize bagay lakay. Bon, ide a, li soti, m kapab di premyèman, li soti nan antouraj mwen. Men m te toujou ap di, m te jije bon kòmsi toutan m wè gen moun ap manje kann, y ap moulen kann. M di, jan moun nan moulen l lan, m panse ka gen ji kann tou. Epi se konsa m te pran inisyativ la, m te vin la. Epi se konsa w tande tout vil la ap pale de Liline Ji Kann. Epi m renmen sa m ap fè a tou. Men èske w ka esplike moun yo etap ou, kijan w te kòmanse, difikilte w te rankontre pou w arive la epi pou tout moun wè, paske anpil moun pale de Liline Ji Kann vrèman. Wi, wi. Men kijan, èske w ka pataje istwa ansanm avèk moun yo, kòman sa te ye lè w te fèk kòmanse, paske w ap toujou jwenn kritik, oubyen moun di, ah, li p ap vann vre, moun yo pa menm ap sou ji kann. Premyèman, pou m te kòmanse, m te vini bò lari a tankou yon ti egare, pou m kapab di yon moun sa. Paske m pa t kwè jounen jodi a m t ap Liline Ji Kann. Paske lè m te fèk kòmanse, te gen dekourajman tou, ou konprann. Gen kèk bagay lè w pa t abil ladan yo, kòmsi pou kòmanse vann ji a, ou konprann. Men sa pa t fè m dekouraje. Chak maten, m te leve, kann mwen kale, m pran lari a. E se kliyan yo ki fè m vini avèk savè yo tou. M te konn bay ji kann nan senp, san dlo, san sik. Paske moun ki konn bwè nan men m, yo kapab temwaye sa. Paske kann nan, se moulen l met nan galon, nou pa mete dlo, nou pa mete sik. Sèl kò etranje a ki rive ladan l, se glas lan. Sa vle di, lòt sa nou melanje l yo, tankou wè m sot di a, se grenadya, anana, sitwon. Ou konprann? Bon, ou konnen, pou kòmanse yon biznis li pa fasil, fòk ou gen pasyans. Mwen menm m se yon moun m te renmen sa m ap fè a tou, e m vin plis renmen sa m ap fè a akoz de antouraj mwen, kòmsi lè m di w antouraj mwen, m kapab di tout kliyan m yo vin sanse yon fanmi pou mwen. Paske kòmsi si w wè m ap pike pi devan, se gras avèk tout vil Okay e dot, paske sa fè m plezi lè yon moun sot lòt bò oubyen yon lòt kote l ap di m li wè m sou entènèt oubyen li wè m sou TikTok e l wè ji a kòman l bon, sa plis ankouraje m pou m fè l pi bon toujou. M ta renmen w fè yon ji pou mwen epi m ta kòmanse ap bwè ansanm avè w la pou m santi m alèz tout bon. Pa gen pwoblèm. W ap pran l kann sèlman oubyen? Ya, m ap pran kann sèlman. Kann sèlman, ok. M ap sèvi w. Branche sou YouTube pou dekouvri talan ki fè Ayiti briye. Kòman sa fèt, se kilti. E jan moun yo kapab gade l la, se konsa m fè l. Ou mete glas la nan cup, epi ou just vide ji a paske kann nan moulen deja. E nou kapab wè sa k ap vide a la, se bon kann nan, san dlo, san sik. Li vrèman bon. Sa se Liline. Liline Ji Kann. Egzakteman. Donk, yon moun ki pako vin nan Liline Ji Kann, mwen konseye w pase vin nan Liline. Chak vandredi nou gen yon randevou. Donk, felisite w pou sa. Mèsi. Donk, mwen swete ke m toujou tande pale de Liline Ji Kann, pa dekouraje. Donk, m byen kontan ke ou fyè de sa w ap fè a, ou renmen sa w ap fè. Paske premye bagay lè w ap fè yon bagay, fò w renmen sa w ap fè a. Wi, paske si m pa t renmen l, anojou m kwè m vin la septanm 2021, anojou m la, ou konnen malgre dè wo e dè ba nou toujou la, nou pa dekouraje, ou konprann. Nou still la, n ap gade kòman nou ka wè bagay yo yon lòt sans. Enben se sa li. E kisa w ka konseye yon moun ki ta anvi vann ji kann menm jan avè w? Bon, kisa m ka konseye yon moun? Ke bagay la kòmsi lè w fèk kòmanse, ou p ap wè li fasil. Men ofiyamezi ou kenbe menm estanda la, epi w ap wè kòman tout bagay yo pa t janm difisil vre. Ou konprann? Èske w pa gen lide agrandi biznis lan, fè ji a disponib nan kèk lòt ri nan vil la? Pandansetan w ap di sa, m ap tou lanse mesaj yo pou tout, mesaj sa pou tout kliyan m yo, pou moun ki konn abitye bwè l, ke m te gen yon anèks 4 chemen, m ap tounen ansanm avèk anèks la. Paske m te gentan gen yon dezyèm anèks, via ke m te vin fè aksidan, m te kanpe l. Men trè byento, moun yo ap jwenn, kliyan m yo ap jwenn ji a 4 chemen, men m ap gentan ba yo egzakteman lokal la tout kote m ap fè l ankò. Men ou ka tou kite nimewo w pou kliyan yo ka kontakte w. Nimewo telefòn mwen se 44 12 50 88. Yon moun ki bezwen galon ji, kèlkeswa ou bezwen l melanje, ou bezwen livrezon tou, Liline ap sèvi w. Enben donk, mwen espere yon lòt fwa, se te yon plezi pou m te avè w. Se te yon plezi pou mwen tou pou m te ansanm avèk nou. Dakò, mèsi. Dakò. Nou sot pale avèk Liline Jikann, ki se yon jèn antreprenè ki ap vann ji bò Plas Dam Okay, kote ke li tou fè anons ke nan jou k ap vini yo li gen pou l vann 4 chemen. Donk se te yon plezi pou m te ansanm avèk li, pou nou te pataje ansanm avèk li, e kote ke li t ap ban nou istwa li, tout sa ke, etap ke li pase pou li rive kote li ye jounen jodi a. Donk, n ap tann nou vandredi pou yon lòt videyo.